Alelouya, alelouya. Bay Bondye glwa, lwanj. Alelouya. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi, ou menm ki gen kle lavi a. Mèsi, Pè de glwa, pou lavi ke w ban nou. Mèsi pou lapè, mèsi pou lajwa. Mèsi, Pè de glwa, jiska prezan nou kapab kriye Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secouru. Mechan yo sezi, yo wè nou la toujou, men yo fenk kare sezi. Avèk Jezi, lavi nou pa ka fini mal. Senyè, nou beni non w, Senyè, nou di w mèsi. Nou bay Bondye lwanj, nou bay Bondye glwa, paske li delivre nou anba espri lanmò, li delivre nou anba espri aksidan, li delivre nou, Seyè, anba espri de maladi. Kounye a menm, Seyè, nou kache anba le sang de Jésus. Nou beni non w, Senyè, paske w ap fè nou ale de glwa an glwa, de pèse an pèse. Nou beni non w, Seyè, paske w ouvè pòt la pou nou di tout sa nou mande w dan lapriyè. Depi nou kwè, nou resevwa l, nou resevwa l. Pè de glwa, an plen minwi, jodi a ki se premye novanm 2024, nou kapab deklare, tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Nou kapab deklare la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Deklare l sou lavi w. Non, nou p ap mouri, n ap viv pou nou rakonte grandè Bondye. Non, nou p ap mouri, n ap viv pou nou rakonte grandè Bondye. Pwoblèm ki t ap fè w pè a nan mwa oktòb la, li ale. Maladi ki t ap fè w pè nan mwa oktòb la, li ale. Èske w kwè sa? Mwa oktòb la ale avèk tout pwoblèm li. Mwa oktòb la ale avèk tout maladi l. Mwa oktòb la ale avèk tout pèsekisyon l. Kounye a menm, Bondye ap fè yon bagay tou nèf nan lavi w. Bondye ap fè yon bagay tou nèf nan lavi w. Kalandriye maladi a fini nan lavi w. Kalandriye mizè a fini nan lavi w. Kalandriye pèsekisyon an fini nan lavi w. Kalandriye lanmò a fini nan lavi w. Kounye a menm, yon bagay tou nèf ap fèt nan lavi w. Menm jan mwa a tou nèf, w ap resevwa yon gras tou nèf. Menm jan mwa a tou nèf, w ap resevwa yon gerizon tou nèf. Menm jan mwa a tou nèf, w ap resevwa yon dimansyon tou nèf. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Paske Bondye pa kite w an vi pou pase mizè. Bondye pa kite w an vi pou soufri. Paske l di se pou pwospere à tous égards, à tous égards, à tous égards, an plen minwi sa, nou deklare chak moun k ap tande nou sou radyo yo, chak moun k ap tande nou sou Zoom nan, chak moun k ap tande nou sou Facebook la, chak moun k ap tande nou nan Mini Bosben lan, ke w pwospere à tous égards, à tous égards, à tous égards, à tous égards, à tous égards. Ou p ap kite latè avan lè. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kounye a menm, nou bay pase lavi a, nou bay pase lasante, nou bay pase kounye a menm, portes élevez vos linteaux, que le roi de gloire fasse son entrée. Tout sa k t ap domine w pandan mwa oktòb la, yo ale. Tout sa k t ap twouble w pandan mwa oktòb la, yo ale. Kounye a w rantre nan yon mwa tou nèf. Kounye a menm mwen santi gen moun, Bondye refòmate lavi yo. Yo te pesimis, yo pa t kwè. Kounye a menm, ke Bondye ogmante lafwa w, ke Bondye ogmante lafwa w. Ou se pitit Bondye, ou rantre nan yon mwa tou nèf. Tout benediksyon mwa tou nèf la ap mache dèyè w. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Tout sa ènmi an te enjekte nan lavi w nan mwa oktòb la, yo ale. Kounye a menm nou deklare lavi w tou nèf, paske pawòl la di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Akoz ke w se yon nouvèl kreyati, li nan sante w, li nan finans ou, li nan maryaj ou, li nan fiyansay ou, li nan ministè a, yon nouvèl kreyati, yon bagay tou nèf, yon bagay tou nèf, yon bagay tou nèf. Ke lespri de la dominasyon desann sou ou menm kounye a menm. Tout sa k t ap domine w, se pou w domine sou yo, o non de Jezi. Paske pawòl la di, Bondye ban nou pouvwa pou nou kapab domine sou espri de maladi. N ap domine sou li menm. N ap domine sou espri de peche. N ap domine sou espri, alelouya, glwa de la mizè. O non de Jezi, resevwa lespri de la dominasyon. Sa k te fè w pa ka dòmi an, sa k te fè w pa ka priye a, kounye a menm, pran otorite w, mache sou li, paske pawòl Bondye a deklare, alelouya, le Dieu de paix écrasera Satan bientôt sous vos pieds, là où vous êtes, kounye a menm, pran otorite w an plen minwi sa, pou kapab konbat, épée de Letènèl, epe pou chak moun, alelouya, glwa, ki rantre nan mwa novanm sa, yon mwa tou nèf, yon nouvèl dimansyon tou nèf, o non de Jezi, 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 o non de Jezi. Kounye a menm resevwa yon abiman tou nèf, anba kontwòl Sentespri a, yon abiman tou nèf, yon abiman tou nèf. Kas la nan tèt ou kounye a menm, bouclier de la foi, kounye a menm, l ap pwoteje w, épée de lespri a nan men w, w ap avanse, w ap avanse, kounye a menm resevwa bòt pèseverans nan mwa novanm sa, se pou mennen anpil nanm vini a la konvèsyon, se pou mennen anpil nanm vini a la konvèsyon, o non de Jezi! Senyè, nou leve chak byeneme frè nou, sè nou, alelouya glwa, ki la an plen minwi, ki resevwa, alelouya glwa, nan nouvo mwa sa, yon lòt dimansyon. Kounye a menm, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ke limyè ki nan yo a briye, nan travay yo, nan famiy yo, nan lekòl yo, tout kote yo pase, ke limyè a briye, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, ke yo pote non an atravè lemond. Chak moun ki konekte nan ministry Boss Ben nan, ke yo pote non an atravè lemond, ke yo pote non an atravè lemond, ke Sentespri a ap abiye yo an plen minwi a menm, jodi a menm, avèk rad jistis la, avèk rad laglwa, kounye a menm, y ap resevwa pwomosyon, y ap resevwa elevasyon, si tu crois, tu verras, y ap resevwa benediksyon nan mwa tou nèf sa. Gen moun k ap resevwa konesans, gen moun k ap resevwa bon konprann, gen moun k ap resevwa entelijans. Kounye a menm, o non de Jezi, lesyèl ap abiye w, lesyèl ap abiye w, lesyèl ap abiye w, o non de Jezi, o non de Jezi. Nou aktive kounye a menm tout pawòl syèl la ap deklare sou lavi w, resevwa l sou lavi w, resevwa l sou fanmi w. Kounye a menm, nou deklare nan nouvo mwa sa, ou chanje plas, ou chanje klas, nan non Jezi. Chak moun ki nan ministri sa, nou chanje plas, nou chanje klas, o non de Jezi. De l'ordinaire à l'extraordinaire. Si tu crois, tu verras. Car rien n'est impossible à celui qui croit. Avèk lafwa, kounye a menm, ou chanje plas, ou chanje klas. Moman lamizè a fini, moman maladi a fini, moman soufrans lan fini. Kounye a menm, kò w, alelouya, glwa, est le temple du Saint-Esprit. Deklare l, mwen pa malad, mwen an sante. Deklare l kounye a menm, ou se pitit Bondye. Bondye kreye w pou w kapab domine. O non de Jezi, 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 o non de Jezi. Ke sante mache dèyè w, ke lavi a mache dèyè w, ke lajan mache dèyè w, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Pòt lanmò fèmen nan fanmi w, pòt aksidan fèmen nan fanmi w, pòt maladi fèmen nan fanmi w. Resevwa l, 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 resevwa l. Deklare l sou lavi w, deklare l sou lavi w, deklare l sou lavi w, paske notre Dieu règne encore, notre Dieu règne encore. Jamè, jamè, jamè son amour ne s'endort. Notre Dieu règne encore, notre Dieu règne encore. Li pa posib, alelouya, glwa, pou maladi ap domine sou ou. Kounye a menm, ou nan yon mwa tou nèf, ou nan yon mwa tou nèf, ke w resevwa yon mirak tou nèf, ke w resevwa yon temwanyaj tou nèf, o non de Jezi! Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Yes! Nan non Jezi Kri de Nazarèt, resevwa l sou lavi w. Yon mwa tou nèf. E lavi w tou nèf nan non Jezi Kri de Nazarèt. Yon bagay tou nèf. Bliye bagay ki te pase nan mwa oktòb yo avèk lafwa kounye a menm Bondye pral fè yon bagay tou nèf. Bondye pral fè yon bagay tou nèf nan tout domèn nan vi w. Atravè de ministry Boss Ben an, Bondye pral fè yon bagay tou nèf. Bondye pral fè yon bagay tou nèf. Bondye pral bay dè rekonpans avèk dè jou yo, avèk dè nwi ke nou pase yo. O non de Jezi Kri de Nazarèt, ke l deklare li pa yon Bondye enjis pou l ta bliye travay ke nou fè pandan lamatine, pou l ta bliye travay ke nou fè pandan lasware. Li pa yon Bondye enjis. Kounye a menm l ap manifeste glwa la, la où vous êtes, kounye a menm, Lespri de Dye alèv. Resevwa l lakay ou. Nou deklare kounye a menm, tout desizyon ke w pral pran nan mwa sa, y ap kontwole avèk Sentespri Bondye a. Tout kote w pral pase, lesyèl ap fè wout ba w pase. Tout kote w pral antre, nan miting ke w pral antre, nan rankont ke w pral antre, syèl la pral pale pou ou. E nou deklare kounye a menm, plan mechan echwe nan lavi w. Ou pral pase yon 30 jou de viktwa, yon 30 jou de viktwa, yon 30 jou de viktwa. Resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l, resevwa l. Yon 30 jou de viktwa, yon 30 jou de viktwa. W ap gen viktwa sou maladi, w ap gen viktwa sou peche, w ap gen viktwa sou lanmò, w ap gen viktwa sou povrete. Kounye a menm ou pral kriye, O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon? Paske w rantre nan yon nouvo mwa tou nèf, nan yon onzyèm mwa, chif de administrasyon, lavi w pral administre, lavi w pral administre. Kounye a menm nou deklare l, kounye a menm nou deklare l, se pou ranpli avèk Sentespri, se pou pwodui les fruits de l'Esprit. Ke lamou rantre lakay ou kounye a menm, ke ladousè rantre lakay ou, ke lapasyans rantre lakay ou kounye a menm, ke latanperans, ke lajwa rantre lakay ou. Nou deklare kounye a menm, 30 jou sa yo, se 30 jou de jwa. Paske la parole de Dieu deklare, Réjouissez-vous dans le Seigneur, réjouissez-vous dans le Seigneur. Tan tristès yo pase, kounye a menm, ou gon Bondye k ap panse a ou menm. E n deklare l kounye a menm, nan lavi Bòsbenn kounye a menm, Seyè, plis gras, plis dimansyon, plis otorite, kounye a menm, alelouya, glwa. Mete l an dife kounye a menm, nan dòmi tankou nan je klè. Mete kochon li an dife, nan dòmi tankou nan je klè. 30 mwa sa, Pè de glwa, ke tout sa yo manyen miltipliye, ke tout sa pastè Giro manyen miltipliye, ou menm ki se yon Bondye de miltiplikasyon, tout sa ke yo manyen miltipliye, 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 ke sante w miltipliye, ke lajan w miltipliye, ke alelouya glwa, ke ministè a kounye a menm miltipliye, kounye a menm ke don Bondye mete nan lavi w la miltipliye, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, resevwa lespri de la miltiplikasyon, resevwa lespri de la miltiplikasyon, o non de Jezi, pou al enpakte lemonn. Seyè, kounye a menm, nou deklare chak moun k ap konekte la, se moun k ap vini pou kapab temwanye grandè Bondye atravè sa ou pral fè kounye a menm, atravè sa w ap fè aswè a menm, a minwi sa menm. Gen moun k ap geri, gen moun k ap delivre, gen moun k ap restore, a lenstan menm. A lenstan menm, gen moun k ap leve mache. Kote latristès la te mete w atè a, lève-toi et marche. Kote maladi a te mete w atè a, lève-toi et marche. Resevwa l, resevwa l nan non Jezi. La men de Dye pa twò kout kounye a menm, l ap lonje pou l touche w. O non de Jezi. Amen. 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 Yes, lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Ou nan nouvo mwa. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Au nom de Jésus. Sa k te konn ap pote w nan mwa oktòb la, se ou k pral pote l nan mwa novanm nan. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Au nom de Jésus. Amen. Resevwa l. 30 jou de jwa, 30 jou de viktwa, 30 jou de reyisit. Non pas à nous, non pas à nous, Éternel, mais à ton nom donne gloire. À cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Resevwa l sou lavi w. Paske la parole de Dieu déclare, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru en mon nom. Avèk lafwa, mirak la ap opere. Avèk lafwa, ou menm di mirak la ap opere. Fò w rantre nan destine w. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yahweh, se kle a. Yahweh, se kle a. Oh, m bloke, oh, louvri pòt yo. Mwen mare, m ap kriye. Louvri.